M pa konprann nou, m pa konprann nou. Bon, ou kite m anndan kay la, m redi di m fon kay konsa ba ou, epi w al kouche ansanm a vakabon sou mwen. E, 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 ou ka fè m konprann ou? E nèg sa sal yo? Èske ou ka fè m konprann ou? Kòman pou m konprann ou an? Kòman ou vle m konprann ou ankò? Non, non, fè m konprann ou. Silvouplè, kite kay la. Oh. Sa m ap fè pou ou? Kite kay la, kite kay la. Sa m ap fè pou ou? Kite kay la. Ok. Oh, poko, poko, poko. Silvouplè, pran. Èske se mwen ki di w m deside m ap pou m kite kay la? W ap di m pran yo nan men w. Men koze. M fèmen baryè m nan la kounye a ou pa ka pa. Machè m pa nan twòp pale ansanm avè w deyò m di w. Sa se ou konnen. Ou konnen Pa di m Gracie, pa gon tonnè ka fè m manyen valiz yo la. Monchè, ou konnen mwen renmen w malgre tout sa m fè. M konnen w renmen m, pa gon tonnè ka fè m. Kòman w mete m deyò pou m oblije mete w deyò? Poko, sa k genyen nan katye a konsa? Esplike m sa k genyen nan katye a konsa? M pa ka konprann pil bri nan katye a bay. Ki bagay sa? M soti, m ap rantre, m jwenn li kanpe devan baryè a, valiz mwen nan men m tande pou m soti, m te ansanm avèk moun. M pa konn ak kiyès m te ye. Silvouplè, m pa nan twòp pale, m wè w mennen kòmandan, w ap eksplike. On jij li ye? Yo, ban m di w, ban m, poko, poko. Misye vle w ale? Wi, li kenbe tout valiz mwen nan men m tande pou m mete m deyò. Pran valiz yo. Yo, ban m di w byen. Ok, wi, m ap tande w. Ban m di w byen. Ou wè fanm, fanm pa yon objè baz. Ou pa ka gon bèl timoun konsa nan men w bagay epi w ap fè tèt cho. Ban m di w, ou wè sou katye a, m te pran chans avè nou, paske m konnen se aksyonè nou ye. Men m panse E kay sa m te redi fè a, ou menm ki fè l pou mwen oubyen nan vòlè m fè l? M panse nou te gon pèsonalite, nou te respekte fanm. M panse nou te kwè nan moun. Ou wè kèlkeswa sa tifi a ta fè sou ou, depi w pa kenbe fi a baz, fi a pa koupab zanmi m. Li pa koupab. Li pa koupab frè m. Li pa koupab. Anndan vye kay mwen an li pa koupab. Nenpòt kote w jwenn fanm nan baz, fanm nan pa koupab. Ou wè sa la, m pral fè, m pral fè l on moun. Ou pral fè l on moun. M pral fè l on moun baz. Poko. A pa pa di anyen, a pa pa di anyen. Sa w te vle m di, ou pa fè l pase. A pa pa di anyen. Tout valiz mwen vin kanpe la avè w. Sa w te vle m fè, sa w te vle m fè. Oh. A pa pa di anyen. Non, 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 non. Ou k rele, ou k gentan rele. Bagay yo pa konsa cheri, bagay yo pa konsa. Menm si w ta aprann nenpòt bagay la w ap rele m, men m pa ka ap rantre m soti m ap rantre m vin jwenn ou ak tout valiz mwen nan men w. Ok, kisa w te vle di baz? Ou wè sa w ap di yo la? Ou wè sa w ap di yo la? Mwen m te konnen si w ta fyatè w ye, se yon bòzò w ye, m te asepte nou sou katye a. Paske m te wè se yon bèl timoun li ye. Ou konprann? W ap mache tou sal tout jounen yon bagay, fanm nan ap fè l bèl bagay. M ap di w. Pou li m ap mache sal. Tande, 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 tande. Ou wè sa k nan tèt li a? Se lajan l depanse. Ou p ap fout ba fanm nan yon goud bagay epi. Patizan, patizan, fon ti tande m. M ap di w, m ap di w, fon ti tande m. Fon ti tande m. Ou wè, tout sa w ap di yo la, pa itil mwen anyen. Sa vle di manzè se yon manman pa bon li ye? Yo, yon moun, yo, ban m di w. Ou te bare? Tande, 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 m di w sa, depi w pa bare fi a, fi a pa koupab zanmi m. Oh, manman, m pa renmen l ankò, m pa renmen l ankò. Sou bil ou. M pa renmen l ankò mwen menm. Se yon manman vòlè li ye, se mache l ap mache kase kou. Yo, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ou wè ou menm? Ou fo gwo. Ou ta vle ki fòt avè yon nèg konsa? Gade, gad tèt nèg la, gade, gade, gade. Kounye a w mennen yon chimè, yon chimè. Sa vle di si m koupe tèt, m koupe cheve m yon fason, ti koup mwen, sa vle di bòzè m ye pou sa. Baz, lè w bezwen fanm, lè w bezwen. Èske w pa di w pa renmen l ankò? M pa renmen l ankò. Ou pa renmen l ankò. M pa renmen l ankò. Pa gen pwoblèm. Ou pa renmen l ankò. Grasi! Ou pa renmen l ankò. Ou pa renmen l ankò. Ah, ou pa renmen l ankò. Grasi! Ou pa renmen l ankò. E a kiyès w ap kite m nan kay la sè a Grasi? Sa m wè la Grasi? Ou pa renmen l ankò. Bye bye. Oh! Ou pa renmen l ankò. Grasi! Ou pa renmen l ankò. Aswè a ki moun m ap dòmi Grasi? Ou pa renmen l ankò. Gad kote gwo san mete m non. San m ki te cho k fè m di m pa renmen l ankò a. Kon san m frèt m ap santi tout doulè yo. Merde!